tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin pataje yon ti ide ansanm avè nou, m ta swete nou va avanse videyo a pou nou ka tande tout sa mwen gen pou m di yo. Kisa mwen vin di nou? M konnen gen anpil nan nou ki gen lide biznis. Men nou toujou wè se yon gwo bagay pou nou kòmanse pou nou gen biznis. Ebyen jodi a mwen vin di nou, ou ka kòmanse piti pou w reyalize rèv ou, pou w reyalize sa w te toujou reve genyen an, gwo bil, gwo shop ou te toujou anvi genyen an. Jodi a m vin di w li posib. Kòman li posib? Li posib se pa nan chita chak jou ap gade, ap tann pou jwenn. Li posib pou kòmanse avèk yon ti bagay. Ki ide pa m, kisa mwen vle pataje ansanm avè w? Sa li ye, se mwen vin pale w de yo Top Up. M konnen w ap poze tèt ou kesyon kisa ki Top Up? Top Up la se yon konpayi ki vann kat, minit telefòn ou ka enskri ladan pou vin yon ajan. Konsa ou menm w ap vann minit voye ba zanmi, fanmi an Ayiti, w ap vann moun sa yo minit oubyen Repiblik Dominikèn, kenpèt moun ki bezwen achte minit pou l voye bay fanmi l, ou menm w ap disponib pou vann moun sa. Konbyen kòb, èske l gen kòb ladan? Wi li gen kòb ladan. Avèk minit sa w ap vann nan, w ap fè plis ke 50 pousan bonis. Bonis sa yo, ou ka sere l chak jou sa w vann yo, ou mete yo de kote, epi lòt ti bagay w ap fè pou reyalize rèv gwo biznis ou an. Ou menm ki ta renmen vin yon ajan, m ap kite nimewo m nan ti tèt deskripsyon videyo sa. Ou pou ka rele m, ekri m, m ap ba w plis enfo kòman ou ka vin yon ajan pou vann minit pou fè kòb met nan pòch ou. Pa bliye ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w ki ta vle vwayaje, ou dimwens vle yon moun ki pou òganize vwayaj li pou li, pa bliye ajans lan pa lòt ke Black Stars Turismo. Pa bliye ekri nou, rele nou nan menm nimewo sa, pou achte biyè davyon w, òganize vwayaj ou oubyen yon biyè bis. Kenpòt enfòmasyon ou ta bezwen, ou pa bezwen pè rele m, ekri m nan nimewo sa. Kòm mwen toujou di l deja, nimewo sa pa pou ekri m, pou rele m, pou w ap di m salut bébé comment tu vas. Se nimewo biznis li ye. Rele m, mande m enfòmasyon ke ou bezwen sou sa ke ou bezwen fè a. Pa egzanp, achte yon biyè, jan mwen sot di l la, oubyen kòman pou vin yon ajan pou vann kat Ayiti. Si w pa ta vle vann tou, si w pa ta renmen, e pa tout moun ki renmen, ki gen lide biznis nan tèt yo. Si w pa ta vle vann pou fè ti kòb pa w, ou ka rele nou. Si w gen yon zanmi w, fanmi w ke ou ta renmen voye kat pou li, rele nou epi n ap ba w sèvis. Ciao. Se te tout ti enfo sa mwen te pote pou ou jodi a. M swete ke nou pataje l o maksimòm pou yon lòt moun ka jwenn li.